vre menm. Matant mwen menm k ap esplike m yon istwa. L al anba lavil, gon vòlè pran telefòn nan men l, kounye a l al di vòlè a konsa. Anba lavil gen vòlè vre wi. Bòs mwen, kite m ba ou, li di bòs mwen silvouplè, e vann ou pral vann li, lage l nan men m non, kounye a vòlè a di konsa. Konbyen kòb w ap ban m pou li? Vòlè a di, m ba w 300 goud. Li di, o gad yon kaka madanm. An telefòn sa e vòlè m sot vòlè l. M ba w 300 goud pou li. Konsa vòlè a di li. E vòlè m sot vòlè telefòn sa. Jan m konnen vòlè anba lavil vòlè wi. M sezi menm. Sa pa jan, sa e blag li ye devan sa k te rive m avanse avè l. Gon vòlè baz, m al achte yon tenis anba lavil. Nan mache, ou wè ki bò? Ou wè ki mache? Kote yo vann tenis yo. M rive baz, vòlè a pran iPhone mwen nan men m frè. M ap kouri dèyè misye. Misye rive yon kote l kanpe frè. Pandan m pral pran telefòn nan men misye, se yon sèl kalòt mesye, m fè 3 ma m pèdi konesans. Shit, shit, shit. Vòlè a, eskize mesye m gon apèl. Wi. Wi Trump. Silvouplè bòs mwen, m te gentan pase yon, non, non, di pa fèt konsa. Tande mwen Trump, mwen di w konsa w ap ban mwen 5000 dola ameriken pou biznis lan. Di l pa fèt konsa ditou, ditou, ditou. Silvouplè w ap voye lajan pou mwen, silvouplè ou konnen kont mwen. Trump, m pa nan fè diskisyon avè w Trump. Non, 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 non. Pa vin pran pòz ou pa ka pale kreyòl la ditou, ditou, m konnen w pale kreyòl. Pa. Kyèt. Bòs mwen silvouplè Trump, e pa mwen k fè w pèdi pouvwa w. Yo, Joe Biden wi. Wi Trump. Sa w fè m la man? Ou ka toujou voye l pou mwen. That fucking that shit man. Voye, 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 voye pou mwen. Ah monchè men ou te di men w ap bay vis prezidan monchè. Ah sa w fè m la menm? Ah. On fi w ba li l ankò men. Bay vag, bay vag. Oh pa fè m tenten sa mwen. Ou ka toujou voye menm kote se kòb la pou mwen. Ou konnen m pa travay konsa baz. Ah ou konnen yon nèg ka konsa Joe Biden menm e avè w mwen ap fè. Ayisyen gen karaktè men. Wi. Trump. What? Bòs mwen, silvouplè, Trump di pou m fè bèbè a peye lapolis, silvouplè.